Avan mwen rive nan legliz, mwen te gen yon lavi ki alèz. Men, depi 2013, tout bagay kòmanse degrengole, m te kòmanse pèdi tout bagay. Mwen te antre nan yon biznis, nan yon pwofesyon ki pi ba. Apre sa, ti pa ti pa m grandi, e mwen rive nan yon kondisyon pou m travay, pou m touche pi gwo kòb ladan biznis sa. Epi, m te pase yon pwoblèm, yon madichon antre sou mwen, epi m pèdi travay ki bon anpil. Mwen pèdi travay sa a, avan m t ap genyen anpil kado nan travay sa a, akòz yon bèl travay m ap fè, men aprè madichon sa, m te kòmanse fè tout bagay enkòrèk ladan travay sa. Mwen kòmanse aji mal, aji mal, jiska m pèdi travay sa. Mwen pèdi tout bagay, epi yon zanmi m rele m pou m ale nan lòt bò, pou n fè yon biznis pou kont nou ankò. M te al, e tout bagay sòti mal. Men m pèdi tout bagay, m te antre nan depresyon, m te gen yon gwo depresyon sou mwen, m te kòmanse bwè remèd, chak jou malad. Jiska yon jou, te gen yon fanm ki te wè travay mwen, li renmen travay sa, epi mwen fè yon asosyasyon avè l. Aprè m te fè asosyasyon ak fanm sa, fanm sa te vòlè m. Te vòlè m, te fè m mal anpil. Men sòti. Mwen lage tout bagay, renonse tout bagay, jiska yon jou ke mwen rive nan legliz Inivèsal, epi mwen aprann fè angajman ak Bondye, aprann aji ak fidelite, epi mwen sòti nan yon lavi ki totalman detwi, e tout bagay kòmanse chanje nan lavi m. E jodi a, mwen gen yon antrepriz pa m, mwen gen yon antrepriz ak kat moun k ap travay pou mwen. Mwen gen antrepriz sa ki yo konsidere kòm pi bon nan travay m ap fè nan Florianópolis. Jodi a, mwen gen yon fanmi, mwen gen yon pitit ki fèt kèk jou avan. Jodi a, m ka di w atravè fidelite mwen, tout bagay ap soti byen. Mwen pa pè anyen, tristès soti, mwen byen.